Sa pou sope bay moun la den. Talk to us, best that I showed you. Yeah, I hate to be lied to. Why you treat my heart like a drug? Why? I wanna hop up inside you. Girl, you know that I like it. And I hope that you hear me. Think about you daily. You're the one that can cure me. Ok, ki sa ou kon ap di avan komanse chak god video? Ok, jodi a kite moun fè intro wa. Ok, ale, fè intro wa pou mwen. Di moun yo, fè intro wa. Ou fè intro wa, fè intro wa pou mwen. Ok, gila se sa se moun chanje. Gila se sa l'pek to. Moun pa chanje wèl baye se l'pek tou pek ki chanje. Ok, mabdi, si moun pa chanje, mabdi apre sa, ma fè intro de swali nou. Ok, ma fè intro a since moun pa chanje. Se back to back moun chanje, pa chanje ken lot bagay ok? Ou prepare? Ok, what's good, what's up, Creole, English, go! Ou prepare? I'm back with another video, back to back. Mini back avec l'autre belle vidéo pour nous, même si moun. Je dis à m'geba ensemble. La fait une vidéo ensemble avec. La fait un tag vidéo côté m'a demandé un peu question et la répondre question yo. Ok, dis moun yo qui est souye, yo qui te connaisse maman mouye, so dis non wow and dis swali yo. Non pa mse Islam. Vini bak ak un bel video. Ou veni bagay dans la belle vie. Ok, merci un peu. Donc, vous préparez? Ma demandé ou fait question. Ou pas ken l'autre bagay pour dire fanatique yo? Non, ou konen pa fanatique sa. Ou oublier dire yo pour yo abonner. Abonne, le nou eti kwa wij la. Pike sou li. Ok. Maman me dit comme ça, abonner page là. Nous entendez ça il dit? Il dit comme ça, abonner. Depuis nous un petit bouton en rouge, ça veut dire nous pas abonner page là. Qui ça n'attend abonner page là konya s'il vous plaît. Et pas oublier chaque monde qui a regardé vidéo ça, Shelly avec 5 amis. Chaque monde Shelly avec 5 amis. Et pas oublier pousser un petit like sur vidéo ça, OK? Merci. On nous commencer. OK. Qui bagay, OK, l'autre enceinte ensemble avec qui bagay qui était pi difficile, qui bagay qui était OK, l'autre enceinte ensemble avec est-ce que Lem tan set ensemble avon. Mbaton set ensemble avon, vous di lem tan set ou. Oh, ah mais c'est fort ou pas nous pouvons parler créole. Ou pa pale ben. C'est fort ou pas parler. Ou pa pale, lò di lem te enceinte ensemble avon. Ou pa hot ensemble, tan enceinte ensemble, lem tan enceinte ou. Oublié. Ah ben OK, maman question ça. Pour qui ça pas nous parler créole. Pour pale kreol la, pa kreol pale la. Ah ben pas di ba yo, même di ba yo. OK, l'autre enceinte moi. Oui. Est-ce que vous te kon passer un paquet misère, est-ce que vous te bon problème dans ventre? Oui. Qui problème kon bon? Te bon problème dans Pa ventre? gon moun ki enceinte pou pit la pa pou ket problem. Comme te chaque comme t'a plaidé voir l'hôpital ou t'a vomi qui réalité maladie qui t'est passé. Malade, ke ne pat maladi, men pa gon moun pou di bon enceinte pou pa santi on problem ou gen ankon. Regardez caméra maman. Non, c'est vrai. OK. L'autre petit monde qui pi belle memory. Qui ça comment on dit memory à créole même? Qui pi belle bagarre ou te changé qui t'est passé l'autre petit monde. La combat qui t'est passé l'autre petit monde pour juste qu'on sou ka changer. Pour juste qu'on sou changer, bah ça.
Qui ben qui t'est passé l'autre effectivement, tout c'est un cachon. Yo te kalo pou te ton bagay ou pat fè, ki bagay ki pi bel. Comment peut gomme longtemps quand le connaît pas de bagage. Ok, ki pi bel bagay ki te pase l'autre ti moun pou jous kon se chanje. Et pas tout ba ou ka di dans. Et pas tout ba ou ka voir dans YouTube. An ben kon ya sa an sikre. Ok, ben. On va ki question wè se sou bay sa ou m'a pli yo, oui. Ok, l'autre a veni sit, ki bagay ou te chanje? L'autre a veni sit, ki premier bagay ki te vin nan tèt ou ki so te chanje? Bon, m'tend de Maria dit c'est pour moi, mais la pleine papier pour moi. Je suis content, mais pas trop pour ça m'a vache, je suis content parce que je connais l'homme de la main dans notre pays étranger, il va travailler, il va pouvoir se faire bien pour payer ça bon. Mais les vins ici, les commencer, moi je viens travailler trop pour ici. Je vais travailler pour lui, je vais travailler. Il dit, oh, pas venir pour lui, je vais travailler. Je n'ai pas fait bien pour quand tout, parce que pour lui, j'aime quitter le pays. Par contre, on va nous sauter à Haïti, sauter bien dans le pays où tu as beau été. Ok, so, est-ce qu'on remet Haïti pi bon passe ici? Non, moi-même, ici, moi-même. Ok, remet Haïti, ok. Je me fais bien Haïti, mais c'est ici, moi-même. Ok, l'autre premier vin ici, premier touché terre, l'autre ouais zone, l'autre ouais caillou, qui sont tes pensées? Ça me dépend, c'est pas ma même venue. Non, qui bagay ou te premier, est-ce que quand t'es content? Oh, quand t'es content, t'es happy. Oh, t'es happy? Oui, t'es happy. Ou t'es happy? Ok, est-ce que ou te passe ken kay famille, amis? Oui, je passe kay amis parce que je gagne plusieurs chefs, je passe kay yo dormi, cousine, yo vinn ou m'ka ensemble. Ça côté ti mon enveloppe pour moi, petit provision pour moi, vinn kay, vinn la kay quand ma vérité. J'étais content puis mais d'aime commencer moi c'est pour blanc, ma vinn travail parce que chaque mois on fait c'est pour finir. Ah, mais c'est conseiller Haïti tout, et pas conseiller Haïti. Haïti pas trop pour chaque mois au bagage. Ou paye, ou travail, ou fait, ou paye bill, mais j'en ai ici. Pour ça, chaque mois, ou machine, assurance machine pour payer, ou lumière, ou tout bagage pour faire. Ici, Haïti dit oui, mais pour j'en dis ici, là, il va même gens, pour j'en dis dans ma année, il va même gens avec Haïti. Ok. Ah, mais ok, je vais l'autre question pour vous. Maintenant, nous tous. Qui sont pensés de faire petit bonnet? Like, ti moun qui fait, ti moun largement qui fait ti moun bonnet yo, ou soit c'est ta vinn comme ça, ou enceinte. Qui sont pensés de ti moun qui fait petit bonnet? M'pa dans un de sa famille, mon déporté mon ici gen loi depuis que 18 ans de grand monde, ou pas faire un de ça. On seul bagay ou t'as prié mon Dieu pour la tomber au bon côté puis il va y passer bien. Ça c'est. Ok. Ok, nous pas parler des lois yon bagay ici tout bagay ça ou même qui opinion pour qui sont pensés des petits monde qui fait petit monde. Qui sont pensés des jeunes filles ou soit jeunes garçons qui fait petit bonnet. Des boys fait petit bonnet, c'est là qui putain. Ned! Oh! Sérieux ça maman! Sérieux ça maman! M'a rappelé la maman que c'est la vie moi fait toute bagaille ça. Allez, pourquoi finir? Ah, mon petit là ils sont on pas cacher ton seul côté pour dire. Ah mais ok. I pour ti manger de n'a venir back. Mais ok. Ah mais I pour c'est pas de manger à pour attends maladie ça fait pas de manger. Oh my god, I'm okay guys, like pour ti manger. Il va le chita devant caméra pour faire vidéo à la pour grand goût. So, ma venir back sous nous. Quoi t'es fait? Oh, take her to the back. Non pour moi hier. Yeah, pour ta journée. Et pas de faire. Non, ça est pas me faire ça pour moi. Mettez back non pour bailler là pour moi. Take her to the back, so I can see. Pour non pas derrière.
M'boko fin avec. Oui, pas manger, ouais, manger. Non, maman doit aller. Tout est bas. Tout est bas. Check out to the bed. Check out to the bed. Check out. Ménage après l'eau. Okay, guys. Idili gangu. Oh my God, I can't even do it. I have to take her to the bed. Okay, guys. Okay. Idili gangu. Il pa vle rete pou m'pose yi kesyon yo. Il trop nervous. Il va vle deva kamera pou m'pose yi kesyon. So, ma bay pa son prank sou li pito. So, si pa vle rete pou m'fè video, ma bay pa son prank sou li. Ou ki te fin manje, ma komanse mande yi kesyon. Le fini, ma bay pran konsan. Ma bay konsan ma vide nan mbode, ma fè kon si seji ma bre. Ma fè kon si seji ma bre. Le fini, ma di kon sa. Bay, ou konen, ou vay sa nge na dam na, mpa kon koman di bracelets en Creole, but nge fè nan dam, ma fè kon si se yon nan fè ou ki soti, le fini pouche mwen a bay san rete branche, na pou e reaksyon li. Pas li ba avle rete pou mwen pose kesyon, ma pa son reaksyon li plito. Ok, rete branche. Lutni, fè bay la, fè video avik mali. Se pa pose kou ana, se montaj la kay la pou te fè video. Se pa se pa mwen geta pou tèt pa mwen. Relax ko, vini. Mwen geta pou tèt pa mwen. Ou mwa chaj mwen pati, se pose kou ana ki fè la kay la. Relax. Ki zanimo te pire men lote jen? Jani moun ka manje. Men depi se vye bay chen, chat, lot bay yo mpa reme, mpa leji a. Mpa mandon ki zanimo ka manje, non? Mandon ki zanimo. Ma pleve, oui? Ou baka evite pou vijita nou video avon. Fèm kriye. Paleve. Ou konen top kesyon. Ou konen kwa pase kom ou la rapotre nan tèt. Mami. Mado. Eba ki zanimo ou manje, ou ta manje. Ki zanimo mpireme? Ki zanimo pireme? Zanimo mpireme? Chat, chen. Non, bay sa mfa leji avon. Mpa nou konse ni chat ni chen. Ame. Oh, mgon kesyon pou mando. Map tan nou tou. Ok, ou ba chonje Natasha, ite gon ti chen. Le fini, ti chen ou ele yon zami nou, ou bay zami yon chen. Le fini, le Tasha sot l'ekol, ou di Tasha kon sa, se moun ki kon pon ene mo konjou wa. Ou bouele pou ki sote fe bagay sa. Paske mpa reme ken bay zanimo sa, mpa reme mfa leji ave. Kom di nou sa maman mfe. Nou te ge yon chen. Itan konay l'ekol, i rele yon na zami nou yo, i bay chen. Le fini kon nou sot l'ekol, i di nou kon sa se rele pet control. Bagay ou konen Gen pe moun ki yamase zanimo la pou ka rele yo, le fini vin bon zanimo. I di wase moun sa rele pou vin bon chen. Kriye, i fe ti se mwen kriye. Oual, so e ba ti se mwen, gran se mwen kriye. I fe gran se mwen kriye. Jou sa. Pou ki so fe bagay sa? Paske mba remen chen. Mgan pil bet mfa leji. Gade kamera mami. Mgan pil bet mfa leji. Ki moun ki remen chen, ki remen chat. Chat pa fe moun remen chen, mba remen chen. Ok, so bagay ken zanimo remen? Non, mba remen. Sel sa kon manjou, sa se. Mwen pase se vyan nou e manjou. Mwen remen. Pabo sa. Sa va ka manjou mba remen. Merci, ok sou. Abe ok. Sou ka chanje on bagay nan la vi yo, ki sa bidaye? Ki sa ou ta pans ta bezon chanje? Ki bagay mta ame chanje nan la vi? Oui. On sel bay m'a demandé mon Dieu si ko nan sa te ka éclater la ita pou pase fè ken pa en place. Même celle ça m'a demandé mon Dieu. Matin après lever ça m'a dit mon Dieu. Oh mon Dieu. Qui ça ka fait pour nous? Oh my God.
One more question. Wap bwe tout, abam ti gout, tout se moun. Ame, ou ka pon ti gout d'lo pou li, s'il vous plaît? Ok, Non. may pon ti gout d'lo pou. Te jen nan pou bon, waka bwe pou tèt 3 pou kite mde. Oh, la pale de te jem nan. M'fè un video kote, m'fè un te. Moutwe nou, koman pou nou fè un bon te. Ki ap ede clean system nou, ki ap ede a boost system nou pou bagay corona sa. E pa pou sel corona bon, bon pou lot bagay anko, se bay sa la mande mna, may chansi tikal pou. Ay, men video a, klik nan video, kou fin gade video sa, men video a la, klik nan li. Wap we video a la, revini ma moutwe nou koman pou nou fè te ya. May chansi pou. I bon. Ah, si nou ve yon kon koman pou nou fè te sa, men klik nan video a. Men li la. Bon ti sel, bon ti... I bon ti chogo. Ou am kon fè te? I bon. De wè man mi di i bon. Nou mèm nou ka kont koman pou nou fè tou. Apren koman pou nou fè, klik nan video, apren koman pou nou fè. Mwen kwa tout moun kon fè. Pase tout a yisi ap moutou remet sa pou fè. Mwen Amerike kon gen pou yo. Kon yon bay si kwet man. I vle pou nou a gade video a non? I bon, i gen fè. Non. Il aime boire toi bi boule moun. Sa me soupe pita. Che yon ba yo la, il aime pas mal dans parti, parce que maladie a do red. Mais non le côté iba. Ou pour arrêter tout de côté moun. Tout de côté m'bagay. Oh, non stop, pas besoin gagner. Pas pour sopler bay bouche là-dedans. Non, bay oui. Gade. Tawon la yon janje pou reklaman biye base. Ki yon te pase ki ta pase? Kon te jen moun ta boy. Kon la wè son, ki yon pou pa di yon ye. Mèm te sou pase si mèm. Mbaka se li mkonese mèm te ya. On fete yon mkonese te ya. Kon yabita pou mwen pa te ya. So, mba biye base pwenk la. Ou ba pwenk la ba biye base. Mba se pwenk la ta pase pwenk la ba biye base. E pe note o te fè manke mou soupe juste l'hôpital m'tale. Se pat moun diyo kon yam bakon. Sa m'tale ou sa m'dambate. E sa fè moun diyo sa pou ki ap boy sa pa biye base. Si nou bezon wè ki pwenk la pale. Mba men siye bouche mwen avèk sa pase la pro rouge. Kasan chwa me kame ya pou la jave bouche. Si nou bezon konen ki de pwenk la pale, kon di a men li la kleke sou li. Men li la kleke sou li, ok. Pou le klapa bi pase, te may siye kom, de wap mka fè me kamera. Ou ba wè? Gade. Pwenk la bi pase. I ba pran pwenk la bi pase. Pwenk la bi pase men, i bat fol. Ok. Se fèt la sou li. Ok. That's okay, my invention. Ok. Ou ready pou fè men video wa? Ok guys, pwenk la pat biye pase. M'pense m'taway pou yon fwa sa anko. M'pa pou yon. Pwenk la pat pase, men yon va pase, jom pense. Ok, non te premye we, bay la, ki so te pense ye? M'konse mèm te ya ma fwa bon san. Ou pou anpe, bon anpe. But, ou wey rouge, ou pat wey rouge. M'konse jem bat bon. Men, nan kamera pou gade, la, mèm yon lot fwa, pwenk la pat pase ben men, mwen jem te pense pwenk la taway pase ya. Mèm jan lot rejou, m'pense se konse apote. Bon de deva chay ou pou mse lisman. Ok. Merci yon pin, nou te gade ti video sa. Nta sante, nou te reme video sa. En video sa te fè nou plezi. S'il vous plaît, pabliye abone avèk page mwen. Si nou wap gade video sa, le fin nou pat abone avèk page mwen. Pou ki sa? Ki sa wap tan ou pa abone ansama avèk? De vwa ti bouton an rouge sa vle di, ou pat abone. So peze ti bouton an konya pou pa rouge anko. Abone. En pabliye, chak mwen ki ap gade video sa, Shelly avèk 5 zami, fami, menaj, ke nepot moun. Shelly avèk 5 moun pataje pou mwen s'il vous plaît. Mwen yon bagay pou di moun yo.
Je dis merci beaucoup parce que nous avons regardé la vidéo ça m'a fait petite fille. Merci, bye. Bye! Oh, pourquoi? Pas oublier, follow moi sur Instagram. Instagram dans description nan. Pas oublier aller follow moi sur Instagram, ok? Bye! Dis-moi yo bye non. Bye, non, moi c'est Islam. Belle, non. Oh, même dit, sorry. Bye, ma lè fòm nan pti rem. Show me, baby. Show me, baby. Sentiment pa pe caché. Kè ma pe klate. Comme si mwen tan de houli ba